Bonjou, bonswa tout fanatik HJK Tech TV yo, e mwen swete ke non non Bondye ki gen tout pouvwa a ou anfòm. E nan tiraj aswè ki te fèt jou ki te 5 oktòb 2021, yo te bay 744 nan Florida e 95 45. E nou menm sou chanèl HJK Tech la zanmi, nou te bay maryaj e 95 45 e sou HJK Tech. E nou te bay 2 lo plis maryaj yè swa la, e sou HJK Tech se konsa nou fè l, e nou menm sou chanèl sa zanmi, depi w fè nou konfyans, m panse ke zanmi, e w ap plis genyen ke w pèdi, e konsa nou fè l sou chanèl sa. E ou menm ki renmen sa k ap fèt la zanmi, se bay videyo a yon like, paske jodi an la nou pral wè ke kisa nèg yo pral di avèk nou. E zanmi, boul nou pral bay pou peze yo, se yo menm ou pral frape avèk nou kòm dabitid, e se konsa nou toujou fè l sou chanèl sa. E boul nou bay pou peze yo, se yo menm ki plis enpòtan pou nou. E ou menm ki pral jwe, k ap jwe boul pè, e ou menm k ap jwe boul pè pou jodi an la, e pou tiraj pral fèt nan 2 zè 30 1 è 30 lan la, swiv videyo a, e nan fen videyo oubyen nan mitan videyo a, n ap site 2 oubyen 3 boul pè, yon fason pou kapab frape avèk nou. E premye boul nou gen pou ou la, nou gen 87. E m peze fò sou 87, rezon, paske 87 se yon boul kraze bòlèt pou jodi an la. E se yon boul ki vrèman frèlte pou jodi an la. E m peze fò sou 87 zanmi. E answit la zanmi nou gen pwobabilite sa la ki se 09. E nou wè ke yè yo ba nou 92. E konpayèl 92 la se 09. E 09 se konpayèl 92. E selon posiblite w soutni 09 pa kite l atè, paske si jodi an la se 6, m konnen vrèman vre jodi an la se 6, e loupin 6 se 09, e loupin 06, eskize m, loupin 06 se 09, e 09 gen anpil chans, menm twazyèm lo pou l, e menm twazyèm lo l kapab fè swa nan New York, swa nan Florida, ok. E ou menm zanmi m, pa neglije envite zanmi w vin swiv chanèl la, envite kamarad ou vin pwofite de chanèl sa zanmi. Paske ou sou chanèl pa w la, ou sou chanèl Bingasso a. E pwobabilite nou gen pou w la, nou gen 97, e nou wè ke yè yo ba nou 28, e konpayèl 28 se 97, e m ba nou 97 kòm boul apeze, paske yè swa m te kwè anpil nan 97, m kwè, malgre yè swa m pa t bay peze l, yè swa lè nèg yo ap tire bòlèt lan, lè m wè 97 repete, lè m wè 90, 92, lè m wè 92 repete, m panse se 97, tèlman ke 97 te nan panse m, m panse ke yè la l te kapab monte. Men jodi an la zanmi nou pral frape avè l e m peze fò sou 97. E answit la zanmi, e pwobabilite nou gen pou w la, nou gen 10. E yè m te kwè nan 10 anpil, men jodi an la m panse ke se dènye jou e pou 10 ta fè non l nan bòlèt la, e m peze fò sou 10, e jodi an la, e m peze trè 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 fò sou 10, paske e lotrejou yo te ba nou, yè, wi yè, yè yo ba nou 21, yè yo ba nou 21 12 nan New York, e konpayèl 21 se 01, e jodi an la zanmi nou konnen jodi an la se 6, e konpayèl e 06, 06 se konpayèl 10 tou, ok, se sa m t ap di, 06 se konpayèl 10, e m peze fò sou 10. E answit la nou gen pwobabilite sa la ki se 40, e 40 zanmi, e nou kite 40 kòm boul a siveye zanmi, e nou kite 40 e kòm boul a siveye, nou wè ke 40 la, se sèl pwent 4 ke m pote sou chanèl lan. E se sèl pwent 4 m wè ki plis pwobab pou jodi an tou. Men m pa bay peze l paske nou konnen ke sou chanèl sa, e 6 boul m toujou bay peze yo, e se yo menm ki plis enpòtan pou mwen avèk boul pè yo. Ok, e m panse ke yon fanatik, e menm jan ke lòt chanèl yo bay 6 boul pou peze, e nou menm se konsa nou fè l. Sa ka rive yon fanatik ou ka pa toujou pa, ou ka pa renmen fason nou travay la, men nan kesyon lajan, pa konn gen kesyon renmen fason tèl moun travay. Depi chanèl lan ka fè w fè kòb, depi chanèl lan ka enpeche w pèdi, li ka enpeche w pèdi plis. E li ka enpeche w genyen plis ke w pèdi, eskize m. Li ka enpeche w genyen plis ke w pèdi. E m kapab di sa se yon meyè chanèl li ye, ok. E answit la, zanmi, nou gen 57, e m peze fò sou 57, rezon, 92 rale 57 dirèk, E nou wè yè la, m te kwè nan 57 anpil, li pa t monte. Men jodi an la, m panse ke se dènye jou pou l fè non l nan bòlèt lan, e m peze fò sou li. E answit la, nou gen pwobabilite sa la ki se 02. E m peze fò sou 02, e m peze trè trè fò sou 02 zanmi, paske 02 pwobab anpil pou jodi an la. E answit nou gen 03, 03 li menm 82 rale 03. 82 se yon boul ki rale 03, men mwen menm m pa chwazi bay peze 03. E se sèl pwent 3 ke m pote sou chanèl la. M pote yon sèl pwent 4, m pote yon sèl pwent 3. M pa konnen si pwent 3 a monte oubyen pwent 4, men yo sou chanèl lan, m pa konnen. Men sèlman mwen menm m pa bay peze yo, m fè maryaj avèk yo. E si yo soti, si nou bay 2 lo, n ap fè maryaj oubyen loto 4 jodi a ankò. E konsa l ye, e nou kite 03 kòm boul a siveye. E dènye boul a peze nou gen pou ou la, nou gen 08. E m peze fò sou 08, e m peze trè trè fò sou 08 zanmi. Paske 08 se yon boul frèlte pou jodi an la, e m peze trè trè fò sou 08. E boul sa n ap veye l pou mwen tankou 96, e n ap veye 96. E apre 96 la, n ap veye boul sa pou mwen ki se 58. E apre 58, e apre 58 la, e boul n ap veye pou mwen la apre 58, e n ap veye boul sa pou mwen ki se 62 26. Dènye boul a siveye. E konsa li sou chanèl sa. E yèswa la nou fè maryaj. E jodi an la m panse ke n ap fè plis. E maryaj nou gen pou la, nou gen 10 pa 02, answit nou gen 02 57. Se konsa nou fè maryaj nou la, 10 02 e 02 57 zanmi. E si w renmen l w a pran chans ou, si w apresye l w a pran chans ou. Paske jodi an la zanmi, e n ap fè lòbèy, e jodi an la zanmi n ap kraze bank. E de tout fason, nenpòt jan sa ye jodi an la zanmi, m panse ke n ap fè lòbèy ansanm zanmi. Ou menm k ap swiv nou zanmi, pa neglije pataje videyo nou yo, pa neglije abòne, like, e fè chanèl sa rive pi lwen zanmi, e m panse ke l ap vrèman itil ou. E fè chanèl sa, fè plis moun gen posibilite pou rejwenn chanèl sa. Ok. E maryaj nou gen pou la, nou gen 09 04 e answit nou gen 09 57. Se konsa nou fè l la. E nenpòt sa nèg yo fè la jodi an la, e n ap frape yo nan maryaj. Depi yo fè yon ti rechap la ba w, yo tire bòlèt la nan sans jan n ap atann li an la, e n ap frape yo nan maryaj ba w zanmi, ok. N ap frape yo nan maryaj pi rèd. E tiraj New York lan la, depi l fè yon ti rechap ba w la, e nou gen chans frape l nan maryaj. Ok, e nou gen maryaj sa la ki se 08 03, e answit nou gen 87 epi 20. M kwè sa yo se konsa nou fè l. E si w renmen l w a pran chans ou, si w apresye l w a pran chans ou. Paske jodi an la zanmi, m panse ke nou p ap dòmi deyò. E jodi an la zanmi, m panse ke kesyon dòmi deyò a zanmi, e pa chanèl sa. Ok, e pa chanèl sa, e nou menm nou p ap dòmi deyò jodi an la. De tout fason, nenpòt jan sa ye la jodi an la, nou sipoze kraze bank. E nou sipoze fè lòbèy avèk AGK Tech TV de tout fason. E answit la zanmi, nou gen loto 4 sa la ki se 96 97. Nou wè ke konsa m te fè l yè swa, nou kenbe l menm jan ankò. Paske dèfwa l pa konn fin nesesè e pou nou chanje yo. Paske dèfwa la m kapab al chanje l, epi bòlèt tire, se menm jan l te ye an, epi lè w gade nou pase akote. Men jodi an la m panse ke nenpòt jan sa ye la nou sipoze fè lòbèy avèk chanèl sa a. E ou menm k ap swiv nou zanmi, pa neglije pataje videyo nou yo, abòne, like, e fè chanèl sa rive pi lwen. E yon fason zanmi pou kapab pwofite de chanèl sa a. E m panse ke zanmi ou sou chanèl e pa w la la. E dènye loto 4 nou gen 97 40. E dènye loto 4, nou gen 97 40 zanmi, e se dènye loto 4. E loto 3 chif la, nou gen 302. E premye loto 3 chif, Nou gen 302 zanmi, e si w renmen l frape l, si w apresye l frape l zanmi. Paske jodi an la nou pap bay legen, e jodi an la zanmi, e nou pap bay vag, e nenpòt jan sa ye la, jodi an la nou sipoze fè lòbèy avèk chanèl sa ki se AJK Kraze Bòlèt. E nou sipoze fè lòbèy avèk chanèl sa ki se AJK Tech Kraze Bank. Paske jodi an la mwen menm m pap bay legen. E nenpòt jan sa ye la, jodi an la zanmi, nou menm sou chanèl sa nou sipoze fè lòbèy. Ok, kwè m si w vle, e kwè m si w vle zanmi. E de tout fason, nou sipoze fè lòbèy avèk chanèl sa la ki se AJK Tech Bingasso, AJK Tech Kraze Bank. E loto 3 chif la nou gen 357, e dezyèm loto 3 chif. E si w renmen l w a pran chans ou, si w apresye l w a pran chans ou, paske jodi an la zanmi gen posiblite pou n kraze bank. E jodi an la gen posiblite pou n wonmbe banka e de tout fason zanmi, ok. E loto 3 chif la nou gen 310, e loto 3 chif, dènye loto 3 chif. E moun boul pè yo, boul pè n ap frape pou mwen, n ap frape 11 88 99. Moun boul pè yo, n ap frape 11 88 99, e boul pè sa yo n ap frape pou mwen, 11 88 99. Moun boul pè yo zanmi, se 11 88 99. E sa yo se boul pè n ap frape pou mwen, 11 88 99. Sa yo se moun k ap frape boul pè yo, se 11 88 99. E se la zanmi nou fè yon kanpe e n swete jodi an la nou pral kraze bank pou tiraj pral fèt 2 zè 30, 1 è 30 lan. Epi baw, n ap tande talè nan yon lòt videyo. E n swete ke nou fè lòbèy pi mal ke yè. Dakò.